Zanmi m, pa ale. Mesaj sa enpòtan pou ou. Dèfwa w nan fwaye, tout sa w manyen pa bon pou ou. Menm madanm nan oubyen mari a, ou pa ka gen kontwòl li. Tout sa nou di, se jouman. Tout sa nou ta vle ke dèfwa nou ta vle antann nou. Men, pa janm ka gen yon antann. Dèfwa ou konn ap di se ou menm ki mal chwazi. Men m vin di w, ou pa mal chwazi tande. Yon ti kal konsyans ki manke. Dèfwa erè a kapab pase nan ou menm ki se gason an. Men admèt li avèk madanm ou. Dèfwa erè a kapab pase avèk ou menm ki se fi a. Admèt li avèk mari w. Konsa, ou pral wè kòman fwaye a pral vire. Se pa tout tan se diskisyon pou nou fè, men fò nou chita dèfwa pou nou di sa k ap fè nou mal pou nou kapab rezoud li nan yon fwaye. Ou menm ki dakò l, pa bat madanm ou, pa goumen avèk fi, pa joure, sèlman fè ti dyalòg nou, bat pou nou kapab jere vi nou byen youn ak lòt. E pa bliye antre Bondye anndan fwaye a, dèfwa si ou wè diskisyon an va rive, ebyen di madanm ou ann fon priyè, antan n ap fè ti priyè a konsa, epi len ap pase men sou lòt, epi konsa n ap delivre anba pwoblèm sa ke nou te genyen nan kay la. Ke Bondye beni w zanmi m si w fè sa.